Eskera mo li menm li reto kon te la pase ti krem li pase. Oliye mwen vin pi fonse se blanche la pi blanche chak, jom bakon si l malade, pa don. E pi, la gen la polis nan la ria pou fe show off. E sak bel nan liswa yo pa poste l soupaj nan polis la nou. Depi si jou yo pa poste, Makis. Depi la yote final, download e foto e sou Google wa. <laughs> kite, kite, bo, bo, ti video yo la, oui. Fon pase ti video wa pou le pep. Mwen. Map gade de, de videyo. Map mm -hmm. pose tet men kisyon. E, ki misyon fransen? Alo, oh, ou, elbe, ou, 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 ou nou monshen, pe atoun nam, pe atoun nam. <laughs> Kit reposan pe ganson. La mol, la mol, ma mwade ki etasyon la mol. Na yon premye videyo wap asiste, yon chan, la polis nasyonal, na bret kabare, wap mm -hmm. konen souwe videyo sa gason. Yap fèt si videyo, bel chef, nagyo bel. <laughs> Defwa nagyo tante makis fomdou sa. Oui. Ou, oh. nagyo bel. Wavwe oui. sa tou. Mwen toujou di yo sa. Mwen toujou di la polis mweme yo. Mwen toujou di yo sa. Okay, gen bel chef nan, nan la polis. Mwen kounya la, se, se bagay yo pa fe pou mtou bidam ou pou yo. Ase, oui. premye kwa zo kwa zo seman vekou moun, ou ka toujou di ke, ke, ke ou bat pou libe. Se ki sal pral fe kounya la, pou l responsab batman ke a. Ke a ka toujou bat, pi pi, pe pi l pa ba bat anko. Ou kompren ba yo? Ebyen kounya la, La polis debake gasom, mm -hmm. neg yo wo, neg yo gen prestans, neg yo gen jarret, neg yo gen bisket, oui. neg yo gen epol, neg yo gen bel tet, piye mm -hmm. neg yo go. Ave di, fos yo, wote yo yo gen piye pou sipote kora. Ave di bel chef. Neg yo debake yo fon demonstrasyon. Yo fon ti si vide yo, a, ah, a, ah, nou prekontrol, nou prekontrol. Kek et dan apre? Mon loti ni te. An di, ki, ki es? Abye preske menm jan? Se gang yo ktou ne vin di moli. Yeah. Non, eske la moli menm li, li reto, kon te la pase ti krem, ni pase, olye mwen vin pi fonse, se blanche la pi blanche, chak, jom bakon si l malade, padon. E pi la gen la polis nan la riya pou fe show off. E sak bel nan list woy yo pa poste l soupaj nan polis la nou. Depi 6 si jou yo pa poste makis. Depi la yote final download e foto e, sou Google wa. <laughs> Kitè, uh, bon bo, ti videyo yo la woy. Wi? Fon pasè ti videyo wa pou le pep. Gassom, la se la polis nasyonal. Il est là. Il sait explique. Il est villa, ville. Il est sous terre. Où est le chef Où est le garçon Ça, c'est objectif. Là. Mm. <sighs> On dirait l'autre qui levait mais là, dit, chef, là, où est sommes là Nous faisons vidéo, hein? Page pleye nou. Sa ka filme yadou, sa se objektif la. Hmm. Page boblem. Mm -hmm. Me, Marcus, mm -hmm. kon lot remak pou nou fe. Oui. Comment tu as comprendre? Nan pile policier ça yo ye Chargé ensemble avec bouteille bien. Est-ce que c'est sous yo fin sous et puis au et on fait vidéo Parce que comprends comprendre. Pour la police situation en compliqué, mm -hmm. opération à mener, là ensemble avec uniforme sous Ou pa kabwe, sa se precipe nan tout peyi. Si la polis kwa zan sema vek kon moun kap kou mwa chine pi, ou sot bwe alkol yon apare to. Me koma fe? Dives soldat inite spesyalize, nan yon chan, debake nou espas, geng pre depi divers tan, yon paretyo dou se objektif la sa, yon filme, E pi an dan, chage cha ansan avèk bouteil biye. Mbak wè se bouteil malta. Mal, mal, mal prestij mwen lmakè. E se se mwen malwè. Nè gyo apke mè prestij non, yo. <laughs> nè gyo apke mè prestij yo. An <laughs> gen barè yo difisil, nè gyo apke mè prestij yo. <laughs> eh, non la, la eh, politike mè prestij la. E fèk si mwen ansan. Wè, wè, pwenso fè ya, gwen jè pou nkòprenne. E, se par rapport avèk jan sa tadouye e jan sa yè. Je sa talweye se ke la polis para supose nan, nan boye biye pandan li nan operasyon, mi pandan li sou pa, na fe patouye, poske sa son baki anormal. Efektiveman. Men, malouzman, se sa liye nan peyi ya. Ke la polis, menm sa ouwe la bank kontravensyon pou li al fel, poske la polis a plus kou el se chef ke li se la polis. Polisyon plus kou e. Yo se chef, ke yo kwe yo se polisye. D'ayor, sou pare le polisye a chef, li ka areto. <laughs> Donk, atitude ne gyo se paske yo senti yo chef ki fe ofel. Donk, an chef, li bagye kont preske boule gen a oken moun. Li preske pa senti l gen superior. Li preske pa anvi respekte kad fonksyonman. Men se ne a konen son polisye lte, el tap konen gwen regleman nan la polis la. I tap konen goun sanm de prinsip fòl respekte. Men plis wè tek li kòmon chef, ke wè tek li kòmon polisye, e jèm de zi talwe a la, jèm realite a ya, se konen goun bon prinsip ki wè pa respekte. Jèm talwe a ya, se sò so a di a la, we? i patalwe, e on polisye nan, an plen e, operasyon, ou men l'pral fòl intervensyon, e pi pou apreman ke butay biye, la polisye a akas sou. La bwe alkol men. Malourezman nou an peyi, kote... kote realite a diferan de salta dwe ye a. Se sa bay la i jodi a. Ki donk, e pou m di plus ki sa, map toujou vler ete koheran, fou ko, avek apwosh mwen a. Ouwe sa gen la, si la polis panse ke le ka fe travay la pou kont li, e m bab di la polis sa tronpe lon, men m preferi di m la m ap gade. E wè ouais, se imaj sa montre egzaktman sa nam di ya, neg yo ap fin fè foto ou brale. Neg yo pa prit kampi. Objektifman. Fwa al wè gwo gwa makis, mè gwo gwa. Mè gwo gyo. Mè gwo gyo. Hè? Gade, Guinness. Non, gen lè avon bwason bwason. Alkolise? Non, non. Ge, ge boisson. Ga, ga, boisson. La La, non, non. Yo gen lè avon wè. Anè yon wusha wè? Operasyon wè? Kout bal kap men. <laughs> Ma ki soujel, mtèd ou moun kon fè film nan? Mpa vle eksplike, mvle pou pepla. Kon mwen loun moun eksplike kon film. Sensasyon. Hein? Kè sote ou pral gen, ou pap gen men mèm kè sote. Paso gen ta kon fè film nan. Se oui, pou pepla oui. chital gade fè film. Pa mwen fè rev de de la dejan mbre sakat mwen an kaban. Se pou pepla gade el pou li jwen fè film di. Pou kont li. Non men, nou, nou, nou pose problem la polisa deja bo yisi ya. Et... Nou riske repete tet nou a chak fwa. Si pa gen yon yon ki fet pou chanje sa. Ou la polis lan, si pa gon pas semen la don, si la polis lan pa gon bakop, li pap ka fe travay la. Mwen mwen sa mkwe, a mwen eske la polis lan ta etonem. Da bien men ke la polis la etonem. Da men ke la polis la fon demonstrasyon la, e pi li rekupere den teritwa la pre yon. I pap di renon. A yi pa katiye, pa katiye. I pap di renon, Marcus. Koman? I pap dire non, malgre wè ou ta eto nou yo fon kou chans nan, li pap dire non. Ah. Ou kon sa kfe l pap dire, paske kesyon sekirite se pa chans, se prinsip. Aso wa samdou la, si la me mm -hmm. la chine ka bay rezultat, se pon kou chans, se entrenman, se prinsip. Si la polis an Republik Dominikèn ka bay rezultat, se pon kou chans, se prinsip. Se eh, eh, entrenman yo pran pou sa. Mwen konen polisye yo pran entrenman. men se precipe yo pa pa aplike. Pase, ma kle ansan ma avon. Lo gon chef tet li getan plen kon sa, e bil dou li nan operasyon, bil, e objektif la sa, li feti videyo salvo el bayram. Sa ve di ramon li men mis getan son tab, la plen tet li tou. Nou ka pose yo chita, yo reflechi non operasyon. Non, ma er, barou, of生活, Marcus, mt souvan di populasyon kon sa, gede pa walo we chef yo vin pale nan mate. Se pou nou di neg yo fime depi nan aswe Yo pa fime Si yo geto fime depi nan aswe Nan deme mat yo geto repose Omwe oh, tet la Gonti bagay Plus ou mwen Si yo palo yo kakeme Men se apen yo sot mwen baye la Epi se chale a kap monte Epi yo vin yo pala avon oh, Mwen mdi yo fime depi nan aswe Yo gen chanse bute biye nou we Nou gawen petet kote a plen tet yo Mwen chan, me mwen mwen gen problem. Nan tè de la polis, di li sezi ya goche, sezi ya dojt, li sezi ti pou, li sezi ti pay, me mwen kon gen ti dout. Sa yo fave yo. Bon mwen la vil l enèk la, mwen polis fatigality yo, yo va viv sonsa tou. Mwen se je kompren, mwen an wèn an ki helikopatiyation polisi yo ap travaye, gl má y لا an fonsi an intèrvention, yo man wè block yo fond reman yedè. Mwen sa yè de ka spesyal. E nan tout polis wap jwen sa Mwen kompwen sa Mwen ek la san jen la pfe la Se lal du Mwen ek la pa mwen jen la pfe video E pi bouteye biya Sa se nan chawel Sa se nan chawel Ki pata suppose fet Mwen pata suppose jwen bouteye sa Nan machin nan Sa ve di la sou rale ramo Wap jwen ti baban kou li red Ti plat li nan mou da poch li Mwen mwen kone go pot parol la polis Mwen bap siten non Vot li gro. Popilasyon a degaje. <laughs> yes. De pou al ap vin bay konferans depresi, griyon bat afya, mwen m konen. E se sak fowen, defou al e wak an pede mwen oh, yon, la yon, la yon, la yon la palan la sa la ma pep, la m di adje. La polis! Mwen m gapil proche nan la polis, ma kis. M gapil zami nan la polis. E chak la yo relem, m ba repoun. Pase, chak la yo palavem, yo bon m tete fe mal. Deme tout sa wè ki kap ap bot tèt fè mal, ou mette yo sou kote, pasè mè mbav lè gen tèt fè mal. Pasè, franschman, mè zami, sa, li, li vle di kle, pa gò ken moun kap voyeje sou polisye yo. Pasè, si te gò responsab, polisye apatak ap sot ansam avèk chay bi pagné inspeksyon. Rezon ki fè responsab la pa fè, bon, kamèm li la, pagné inspeksyon ki fèt, C'est parce que le, même tout le monde est dans le l'autre côté, il a géré tête l'on l'autre bord Ça qui arrive, c'est pour son alcool, la a pire ça. Donc, il n'y a pas de tabou là Et même si l'on dit, ah, on petit palier, ça c'est pour chauffer 100 garçon. Et puis, mais quand même, ça alcool, et pas pas de lier un château. Les coups de balle commencent à tirer. Il y a un gras. Il y a un de sa à l'autre château monté. Mais où est l'opération dans tout ça Bon, moi-même, connais... a plusieurs qui dans la police. Heureusement pour les gens, je ne pas dans la cité. un petit peu, ils me comprennent ça tout. Oui, honnêtement, ils me comprennent. Parce que quand de côté, y a des gens qui que si ils ne fument pas, c'est difficile pour eux. Parce que il faire tête Ça, c'est une réalité. Non, c'est... C'est une réalité, ça. Lampil fwa la polis a debak an kote, l sezi ti paye la, negyo al separe paye la. Oui, negyo sa, oui, ne al separe, negyo yon kon bezwen, sa son ba akop liye pou yo. Negyo yon kon bezwen mm -hmm. sa. Donc, videyo sa, wè <coughs> yon green barè mab gade la den foko ki important pou mwen, se lèm msye di, se objek sif la sa. E objek sif la sa ki ah, sa le sentia videyo wa. Oui, pou voye baye. Mè se parè te non? Non. Vous oui, ça, vous voyez oui. Et puis, on voit que vous voyez le mission accomplie. Et puis, attendez bien, si on va jouer on va en bas de vidéo. on va se bas de vidéo. et puis on a un petit vidéo, ça, dans la vidéo, parce que y a toujours trois ou quatre minutes pour dire, la police nationale, eh bien, chef de police, la ramo, la travaille, puis on mettez un petit bout de salade. Mm -hmm. Et on fait une recherche pour puis on prend le contrôle, commissariat. Tu te trompes, tu te trompes. Et j'ai l'impression que les gens qui recordent pour mettre en bas vidéo, les gens qui travaillent sont à la tête toute pleine. Nous, on pense que c'est la tête claire, c'est la tête pas claire. Parce qu'il y a des choses qu'on fait, Marcus. On n'a pas force. On n'est pas dans un état naturel ou surnaturel. On ne pas s'en sortir. Ça veut dire que si tu prend un territoire chef, tu n'es pas au courant. y a cette population qui ne comprend pas. Pase, si chef yo ale nou espasyon dou se objektif la sa, epi wap gade nan char, Guinness, Prestige, kage lot butey toujou, nba, ou pa kone, kage alkol ki pi strong. Pase, mwen kwa Guinness la kage 7% alkol, kwa sa mba aple, so 7 ou 14, i ba telman ou. 7.6. Eksapte man, mersi boku. Si yo ka pren, sa ka arrive gelot ki pi fok, Gen tou yo ka pran, yo wè pe yaklim devanje yo pa gan yon ki, ki, ki sol. Yo ka pran tibikoul yo tou, yo ka melanje bagay la. Ah, nan gen yo, yo gen ba yo pran, nan gen yo kont sa tou. Nan gen yo tibikoul, si e pa yo, nan gen yo metè yo alez. Nan gen yo metè yo nou not nivou anvan, pil fwa yal fè intervensyon. Gen ek pou lè kapè nan la ou ya pou lè fè sekulasyon. Fòk li fòk li fònti gare anvan. Mwen se deba ek yo ki egzistè nan la polis lan bo. Sa yo se pou mwen menm se pa wèm ki bay plis problem Piske nou nan konteks Nou nan situasyon eksepsyonel E ba tout bay kap kaken be vrim kon sa Men, men se, problem nan sa ke negyo fe bay la de fwa san jen Kom sil te normal Se la problem mwen menm Bon la polisan hmm, E Nou jous ap ton ki yo eto dem Pase mwen gan pil moun krete kwa ke la polisan ka fe travay la Mwen ba di la polisan pa ka fel Sof ke mwen gan pil dout E lè mwen mga de jan ya pe se rezout pou le men sekurite ki gen nan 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 problem nan an seri de gang, mpense ke, alo, mwen weke se pa solman kalite policiak militer, yon an ki important, men se kantite policiak militer ou tou. Par exemple, Salvador la pou anti-vil ke ou bezwe an serkli, se 2500 e pa pe ya nou. An vil yo bezwen ansekle pou so a fos e gang nan ran tet li, so a tou fe gang nan dan yuskas ki al pran, ou be so a, ou kou pran, sa ve di 2000 militer, 500 polisye, e pran vil, mm -hmm. e se sa la pman de pou tout fos la yi, se sa la pman de pou tout fos la yi, se sa la pman de pou tout fos la yi, se sa la pman de pou tout fos la yi, e la ankor, moun ki gen dout ke fos a kapetre aval al gen rezon, e pa solman kalite ou bezwen an kantite Comme si énorme de policiers et de militaires qui pouvaient adresser ce problème. Sa. Et ça fait que le problème de sécurité n'a pas résolu aujourd'hui. Il n'a pas résolu Ouais, il n'a pas fait l'élection avec un pile gang oui Ça veut dire. Qui zi... est-ce que ça pas fait Makis? Il n'a pas fait l'élection avec un pile de gang. Avec e... nos petits gang, oui. À côté. Et ça veut dit on va regarder l'histoire et tout. Si on 20 ans avant. Mm. Si on 20 ans avant. Donk an 2004. Pabliye, gonsen idyo, pi gwochev gang yo. Se aprepre val fin elu, eleksyon fin fet wye. Oui? Yo, yo, to yo touye wye. Oui? Sa vezi, transisyon al epok, pat fè travay la fondamentalman nou, an profond devri nou. Non, sa se sur. Donk sa vezi, sin son jejan sa teyi. E orjodiyan, sityasyon li pir ke 20 an avan. Yo, vin, la transisyon va rezoud sou problem. Eske l pral fel? Bakwen? Yon ka <coughs> toujou etonem. Poske mwen mwen toujou gen ba ou benefis. Lan yon ka toujou etonem. Men mm -hmm. mwen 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 konen ke sa pat jom fet e mwen pa kwa se jodi alap fet. E mwen pa se ke le bapman de eleksyon se sa gen pi moun lèm zi ki fok gen eleksyon yo ti yo oh, bakwis koman eleksyon pral fet la? Di men, ktandi. Ok. Eske gouvernement sa Nou certain ke l ka rezout probleme sekerite. A ou di, mba non. ouel mdiyebe. Ok. Tout an ou pa rezout probleme sekerite. A pa jounge eleksyon? Non, mwen map kleransan m'a, ma, ma, ma vò, en sekerite a son preteks. En sekerite a son preteks, ye ma akus. Deme si diyebe, ou vlet tout gang ka fe, tout gang ka ap, kapé, ap, fe, ap ka fe eleksyon. Pase, map Et... kleransan m'a, ma vò, gang nan, nou kon kwa mwa pou njeril. Si gang nan pa ka sispanti rebal, se joun moun ka bay bal. Joun moun ka bay san. Pase, Depi, depi pa gen katouche, an se se, depi pa gen katouche, son ka fe, esko ka kontinye tire. La polis pa ka dim, li gen mwes katouche, pardon, mwes katouche an takye fos legal, ke le bandi. Mem si bandi a te gen, on doum, ite gen, kai katouche. La polis kage tout peyi a katouche. Me, l'esensyal se bloke, sa ki pemet gang nan, jouen katouche la. Li kontrole wout, debloke wout, kontrole wout yo. Kontrole wout yo, ben, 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 Moi, c'est la police qui débloquer débloqué la route. a contrôler la route, contrôler les frontières. Mais même débloquer la route. Et puis quand on e, e a toujours contrôlé la route, non, ça, on va le faire. Menti sous bluff et pas oublier, on utilisé la question de sécurité à tout pour arrêter la transition. Ou comme ça Vous comprenez Donc ça veut dire que si on n'attendons pas que mm -hmm. la transition pour résoudre le problème, même la transition, on a fait des réformes dans l'État, dans l'administration publique. Men, probleme sekurite ke n gen la, tranzisyon pa kapab rezoud li. Sin ta ple ke tranzisyon rezoud li, ou mwen fonda balonman de a 5 an. Ibrage d la mi ap ve 10 an. Ki tranzisyon? Ki tranzisyon tou, se yon gouvenman lejitsim ki kapab. Eman ple an seman avon, Makis. Wage depi, de, de, depi... alo, pou m bien ekspliko. Sa geye, 3 semen map fe refleksyon sa. Si se transisyon ki rezoud probleme sekiriti an apayi da iti, pap jem gen go gouvermen ki stab, no? Pap jem gen stabilite, no? Si se? Se legal pou ni chache rezoud li, we. Takou, si se transisyon ki met sekiriti an apayi ya, pa gen gouvermen legal kap ka fonksyone, se? Sa sou gwa realit. <laughs> o moun ka pa kompren sa jounen joudi ya. Pase net ki la yo. Pabliye. Yo itilize e sekirite pou bon transisyon. Pase nap kli ansan ma avon. Pase pou yon gouvenman mache fok ge stabilite. Nan normal pou ge proje kap fèt nan kesyon edikasyon, sante, patati patata, etc. Men, se e stabilite ki vi nou bon transisyon. Se estabilite e sekirite ki fe politisyen dou, sa pap mache, sa pap mache, manje, et cetera, moun ap moun re-kidnapin, fok gon tranzisyon. Fok gon lot bagay ki pou fet, gouvenman sa pa kapab fon breplas la. Si se yo menm ki vin rezout problem, se pon gouvenman legal, vreman pou vin ave kon plan sekirite, dizan, ok, mwen komanse ou avanse, pi gen reform kap fet tan zan tan, pap chanm gon gouvenman legal kap katravay. E tranzisyon la ple de tan zan tan. Bon, e mwen mba se ke Et ouais pour sortir, effectivement, bah, c'est pour sortir les fêtes, pour éviter à chaque fois une transition, pour éviter qu'il qui est nécessaire, il faut l'autre classe politique. Et ça, je pense que c'est condition essentielle, il faut que nous ayons l'autre classe politique. D'accord. Donc, c'est eux-mêmes qui prennent... determine, ok, se ou menm ki pral nan fonksyon, se ou menm ki pral pran pouvoi, e se ou menm ki pral gen pratik politik, e se pratik politik yo pral di nou, eske, ya pral travay pou transisyon, ya pral travay pou stabilite. E, menm pense ke, pomi ba la se sa, se mm -hmm. moun yo kap fetal le ifouko, se moun yo kap fet politik la ki fet transisyon an, mm -hmm. e se poske moun kap fet politik yo menm, telman gen ambisyon politik an pil la den yo, mm -hmm. feke, gen den ek ki pak atan 5 an, Et c'est moun ki nan pouvoak Fè toujou fè transisyon akon Sè mèm yo mèm nan Pou nou retounen Nan stad normal là, la Fòk e konstitysyon a chanjir Pase la si oposisyon a paré Kol apre chak manda Pou l'fon en nan transisyon Tou mètèl nan konstitysyon ap konen legal Eso wè sa mèm de la so Non, seryèzman Pou mèm ba la se klas politik lan Ki dwe chanjir Fwa ki de lot moun ki fè politik, ki kompren politik la an lot jan, ki vreman gwen sensibilite pou yo kreye stabilite nan peyi ya. Ki vreman gen konviksyon pou yo kreye stabilite nan peyi ya. De moun ki kone ke stabilite ya, se sel garanti ke un kabayi peyi ya pou l devlope tet li. Fwa se pa gen an yen ko ka fè san sekurite, san stabilite. Singapou vin sa liya la, stabilite. La Chin, apre 50 an e yon evolusyon fet, e gen pil monte de san nan, pil ouye de ba, finalman, stabilite men la chine. Gen pil peyik pase matik, pase yon bon troub politik, stabilite men de devlopman pogre. Donc sa ve di ke, fok moun kwa nan stabilite ak pogrea, pou vreman nou kapab e genye stabilite ak pogrea. Se moun sa wak ki pou anten nan klas politik la, ki pou fel, Moun qui la yo pap parce que gens qui la yo même c'est des gens qui pas même comprendre ça ça veut dire démocratie c'est des moun qui pas démocrates. c'est des gens et qui yo même chargé avec ambition en pile de ou vle le nouveau des salines. en de, Saline. de ou vle le nouveau pétion en pile de que comme si ils yo fait photo avec Echapla comme président de la république donc si tout le monde ça yo gen trop ambition yo pas démocrate faut nous retirer yo nan espas politik yo, nou mette de moun ki kwae nan stabilite. Donk, e, e moun sa ou nou konen ki rapor ki ou gen avèk e internasyonal la, se yo k fè sistem nou ankon. Donk, si nou vle chanje sistem, se moun sa ou vle chanje dabori. Sistem nou e pa solman pou kout zamtire, kout bala doa ta goch. Sistem nou vle chanje, l, se moun sa ou pou nou retire, mette de lout moun, kapal gen de lout rapor avèk internasyonal la, kapal gen de lout rapor avèk sektor privé ya, Ki kaka de sektor privi ananje li di men plasu Ki kaka de internasyonan la ananje ki dil Mbage wole yon avow Men men ki sens kem vle e... men, men men ki tip de rapor kem vle gen avow Men men ki sens kem vle Integre etajouni li men li oryante ananji Fon en eh, moun yo pou ni chanje En eh, mba chanje moun yo men ba la lapye Sola di Pou nou gen Sekurite ak stabilite Yon am gade jen ye la Se eleksyon oblije fe Se eleksyon oblije fe Kler. E, anpil moun bral di, ok, wimakwis, oui, mkone se san bral di, parin sekurite koman, avek gangyo, men koman? An 2004, se a gangyo te fet, oui? M moun kap, eh, on, euh, non, se pou pose kez, okay, so, e, eh, e, eh, anmèm sa, oui. Oh. E, e, mdakwa <coughs> m'da anmoun, msupèmèm msouko, mdakwa anmoun kap di, ki bral di, ke an 2004, patge tout bas gangsa, se vre. Oui, mdakwa, men pabliye, pabliye, se mèm moun ki te fe eleksyon kvin kale saba ou an 2024 oui. <laughs> Se realite sa yo tout pe a, kou ni alat di m kon sa, ok, e nou men, sa nou ye. An pran ekzamp, tou a map konsay presidasyel, nou yo siten nan kesyon korupsyon, vole l ajan, yel sese men anket. A nou ye nou men, nou met pospeyaj nan l etay, ou men yon met pospeyaj nan out la, pa la vem. Sa nou ye nou men, eske nou te... S Paske, ma klansan ma vò, si nou te respekte presi, patapge gen ki kale kon sa. E, ma klansan ma vò, ma küs, wap gade yon dash a la polis la etal, Nou kon problem an sa mak precib. Nou pa respek pou ken precib nou. Wap precib se pi gro enmi peyi da iti. Nou e kon konstitisyon, wap atik pa janm respekte. La polis fage chat li koman ponde ek vin chef polis, i pa janm respekte. La polis nan lari, lap trase egzamsou moun. Lo ap bwe, pa kondi, gadan do chan operasyon. La polis ap kope moun pou kesyon plak. fonctionner sans plaque, le gars, puis il machine la police, il faut il a pas de plaque. Les gens l'autre qui contre sont pas à pa, oui. Mais c'est quoi l'histoire Eh bien, oui. dans e hmm? co la loi, tout mettait une exception, Les policier pas supposé de plaque. Nous avons okay? légal. Oui. Bon, la. Et ça, ça m'a Nous, nous constitution. Nous, nous constitution. Pas de transition là-dedans. Mais après, chaque gouvernement a arrangé, nous pourrons une en transition. Nous, quoi Oui, mais crois avoir 100% là Et... Problem la se pou an problem. Bomjou, wè m ap batay pou chanje konstitisyon. M kwa nan sa? Sa sou batay m ap menen kou lontan. E m wèm m pa kwe ko konstitisyon 1987 la, mèm sa kamande ya, ka y de peyi ya. Non, sa se klan. M sak de konjou kyonye. Klen. Ese m te tre reme, mm -hmm. e mèd Dorval, de toujou ap tende, de toujou ap suyv diskou li, paske m mm te -hmm. pataje, avi pal sou kesyon sa. M m pense ke fwa goun lot konstitisyon, ki pi adapte a realite jodi ya. E paske yo di alas, e 54% de populasyon Haitien nan li yo jen e yo pa foseman ge tre bon apou avèk konstitisyon 1987 la. E yo, kom si fason fonksyon men depase konstitisyon. Pou mwen men, son lot realite, son lot Haiti e fon kon nouvel konstitisyon mkwen nan sa. Me, paske gen ge sepandan, avèk nek sa yo, wak en kout wap ka ale. Parce que une bataille ne que les a mais tout, c'est montrer que la Constitution de 1947, la 1947, est capable, lui-même, et appliquer. Et le bagaille encore, c'est que ce n'est pas nécessairement un problème Constitution, tout non Il faut me dire tout, oui. C'est respecter ça qui est écrit là, qui est difficile pour un pile dans les Kila. Marcus, qui t'es Mexique en vous Wè sa, se pa joun anjou di ap fèt nan peyi da iti nan, l ap fèt depi ap rasa si nan Jean-Jacques Dessalines. Petisyon ansama avèk l ot palman terote te fina anje ou fon konstitisyon pou pyeje Christophe. Christophe debak elvin batay ansama ki el fè set joupato pres apre sa l rentre kou l yve se mak li drase limit li l bragando. Mem konstitisyon sa, petisyon te chita nan palman l desi. L elvin prezid nan l bav le respekte l nan. No. Non. Ça veut dire en pile fois nèg la et kon bagay. Yo fon bagay c'est pour piéger l'autre là. Mais koul vinn chef li pa respecte l. C'est pas seulement ça. Son mm? problème ça. Son problème la société a qui grave tout. Et gardez Mais... bien. Mais mon jazz k'a fait tout nèg signe d'accord avec accord là. Après et ça, pe... Yo, après ça a choisi pas respecter le accord. Jazz gas et l'autre nèg fait jazz pas oh, oui. oui, qui te m'explique pour un encore Apanèk yo fin si yon akotwa avril, ki as ki viole lanko e pa mèm yo mèm nan? Se so problem mem. de sa prensip. E, m raplem la jovenel Moïse te la, lèl te lan se kesyon referandom. O, oh, o, oh. a yadou nou, konstitisyon pa ganyen, se lwa yo pa aplike. André Michel fin fou, koupe ou t'fout prezident Souflette, se konstitisyon an ap defon. Abra sa se si nan jovenel, kombye lwa nan konstitisyon sa a? qui te réussi à appliquer, qui réussit à respecter. N'est-ce qu'il y aura les constitutions seulement, les pouvoirs, les menacer. C'est clair dans le pays d'Haïti. Oui, comme la constitution, elle est même si c'est nous avons tout est le deux honnête. Dans vacances. Oui, les deux. Nous avons tout est les deux honnête. nous venons avec une nouvelle constitution qui peut adapter à la réalité. Effectivement. La constitution qui a baillé le président, voir que le doit gagner. C'est comme ça que nous le Premier ministre, ça, tu élimines le débat. Pour éliminer ça. Wè mè mèm pa katande a fèk wè ministran kò mèm. Koun yal la imajin yo. Ewa pou la mga ikon imye. Se depi bien avan. Pase oh, rapplo pa batay. Problem li bayt oui. wè priz. Rapplo batay. I jovne l fon seman avèk seyan. Mè ou. An palan de seyan gatson. Mè ap gade seyan la. I pa rete. I pa rete. Pou di rete apil jou? Gen wè yi dayet la pfe? Mè sa pa dayet. Lè mè mè ap fè dayet. Mè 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 m Pabli e makis wap manje sen. Anbren? Saka pabli ve wap pedi pwa, men yo wek pou wap vin pi fe, pou wap vin pi bel. Pou wap fini, pou wap plise, e pi dayet. <laughs> Waj wap gade men makis mwap fedayet. Sof ke gres la koko desu. <laughs> <laughs> A ah bon, oui, oui. Fwe oui. deja de pou sason gwo paye. Eh? Mwap fedayet. Saka arrivo pou kowe kwa, pou kowe kase tome me. en fait d'être oui. yes l'inéveil Huit Marcus dernier mot pour nous finir ensemble avec édition spéciale ça quittez Timo pour autorité ou non pour nous pour... bon, peut-être peut avec les populations hein, mm. faut comprendre que en même temps critiquer si la CAP dirigeait en même temps critiquer la police en même temps critiquer des gens qui sont dans l'institution mais faire regarder au même tout est-ce que depuis la CAIO ils respectent les principes Clé. et l'équipe policière Se nan sosyete al soti, se nan fòm yon soti, an dan mèm sosyete ya. Nèk ki vin minis lan, se non an nan fòm yon nan sosyete al soti. Mm -hmm. Nèk ki vin prezident, se nan fòm yon nan sosyete al soti. Dok si depi al la baz, nou pa apren ti moun nou gen lòd ak respekte prinsip, li pral, yo pral we jayil pi devan, yo pral we prodjil, e dan de lòt espas, nan de lòt nivou. Dok lò, wè polisi achit al la bwe biya, se, keson, se depi al la baz, fòseman, wèl pa jom respekte prinsip, sa ki ekri reglouman statu, charte, Et, et la tri. Donc ça veut dire que depuis à la base, nous sommes d'accord sur ça, il me en fait une émission sur ça déjà, je parle de ça ici. Il y a un premier bagaille pour nous faire en tant c'est d'accord pour nous fonctionner en bas de l'ordre, c'est d'accord pour, pour nous respecter le principe. Et par rapport avec problème politique que nous avons là tout, Foucault, faut la population interne nous comprenne. Pas n'y aucune façon pour nous faire un autre bagaille avec même Mounio, selon moi-même. Bon, donc c'est si même toujours dit l'autre état mm -hmm. s'il mm -hmm. veut que politique là fait ton l'autre gens s'il veut que l'autre façon pour gouvernement agisse, mm -hmm. mais c'est de l'autre monde pour gagner qui gagne plus conscience de problème là exactement, exactement. expérience qui plus pareille, qui a plus conviction mm -hmm. donc il faut que la classe politique là même ni change et changer change, pour changer n'est pas la classe politique là pour aller chercher sur la caillou c'est pour sortir aller engager c'est pour prendre place pas les monde qui va prendre responsabilité Donk se vre ke nou ka pa ka foun revolutyon arme. Men nou ka foun revolutyon an dou sa. Nou ka deside ke jen, nou apangajen. Epi nou wetirye chez la an bade moun sa yo. Se vre la pren plus tan. Se vre pa pou fasil. Men ki bon pren... sa ki bon ki pa pren tan. Pa gran yon ki bon ap fèk pa pren tan. Lo men ba se kon sa pou nou oryante. Aproche nou yo. Pou nou oryante perspektive. Nou pou nou kap ou mwen. Et là, on souffle pays pays. Donc, pas aucun changement qu'a fait sans parler de nouveaux mondes, avec de nouvelles idées, avec de nouveaux projets, avec une nouvelle vision de pays. Bon, bagaille. Merci beaucoup. Et Marcus, et nous-mêmes, pas ici, un petit proverbe créole, nous toujours utilisons pour nous ça. Si l'on est vête ou pas de faire mamite, c'est pas l'on sèche ou pas le faire mamite. On ne ou pas écraser le boulot de ma mite pour le river, nous ne pas mélanger le poids terre pour le river. C'est depuis 20 ans que l'on a gardé le façon pour abdesser, nous dit, ah, pour aller gagner récolte. Mais si le jardin déjà perdu un enflai, pas penser que c'est pas lui pour le battre pour mettre en bas et puis pour river faire ma mite. Bagaille comme ça, pas qu'on fait. Merci tout le monde, merci parce que vous êtes disponible, merci parce que vous êtes partagé et merci pour disponibilité au marcus. Regardez, vous faut c'est allé comme ça. pou yon lot edisyon spesyal. Bon la jounet tout moun, pran sou etet. M ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil, m prali. Men, map kito na bra pa pa modji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bonjou bonso a tout moun, nap kwa zi nou lot videyo. Ou revoar.